Yon gwo salitasyon a chak grenn fanmi, zanmi ki pral gade videyo sa a. E m swete ke Bondye beni w, ke gras li, amou l, kouvri w, ke Sentespri l pwoteje w. Ou menm ki konvèti oubyen ou menm ki pa konvèti, e grenn pawòl sa l ap bon pou ou. E pou konvèti, mwen pa di se anndan yon legliz pou w antre pou konvèti, men kote w ye a, ou ka fè yon refleksyon nan lavi w, epi Bondye ka chanje bagay yo pou ou. E pa panse lè yon moun konvèti se lè l antre legliz, l al met jenou l atè l priye, se lè a l konvèti. Non, paske anndan legliz la, li gen moun ki pa bon, pi rèd pase moun ki deyò a. Ok? Kisa m vle fè w santi? Mwen pote yon grenn pawòl pou ou ki gen yon pakèt verite ladan, ki gen anpil, anpil, anpil refleksyon, anpil bagay. Sa vle di ou ka reflechi sa k ap pase nan mond lan, e sitou nan peyi Dayiti, sitou pou nou menm lèzayisyen. Kisa l ye? E n ap wè gen anpil bagay ki gen rapò avèk sa nou wè k ap pase yo, paske Labib ki ekri, se pa yon bagay ki ekri tankou se yon ekriven ki annik leve, ki pran yon fèy papye, ki pran yon plim epi l panse l ekri. Non. Labib ekri, li enspire pa lavwa de Dye. E kòman? Avèk Sentespri Bondye, avèk entèlijans Bondye bay ekriven ki ekri liv sa a. Èske w konprann? E ki gen yon pakèt verite ki kache, men gen anpil moun k ap sere yo, gen anpil moun ki pa vle bay verite a jan l ye a. M pral envite w ansanm avèk mwen, ou menm ki gen Bib lakay ou, ou ka pran Bib ou, ouvè l, epi li ansanm avèk nou. W ap eseye konprann bèl verite yo. Pa kite moun ban nou manti, e pa kite moun pran ban n fo mamit. Èske n konprann? Paske jan pawòl la ye a, nou sipoze ba ou l konsa. Bondye beni w. E nou pral antre nan pasaj la ansanm avèk mwen. E nou pral li nan Matye 2, vèsè 18. E nou pral jwenn yon bèl, yon bèl, yon bèl pawòl kote Bondye menm li enspire wotè a ki te ekri pawòl sa. Èske w konprann? Men se lè Jezi te vini sou tè a, bagay sa yo te fèt. Paske wa Ewòd, li te mete chèche ti gason de 0 a 2 zan, li te kòmanse touye yo. Imajine w, ki doulè, ki rèl, ki kalamite ki te genyen nan epòk sa a. Anben, ann al ri, ann al li ansanm avèk mwen. Nan Matye 2, vèsè 18, n ap konprann yon ti kal bagay. Yo tande yon rèl nan lavil Rama. Yo tande kriye ak gwo anmwey. Hum! Se Rachèl k ap kriye pou pitit li yo. Li pa vle pèsonn ba li kouraj, paske pitit li yo mouri. Imajine w yon moun ki gen yon pitit ki pa t malad, ki pa t gen anyen, yon timoun ki fèt byen pwòp, ak tout kouraj li. Ou kòmanse bay timoun nan manje, e timoun nan kòmanse rele manman, papa. Li rive sou dezan, li kòmanse ap kouri adwat agoch, li kòmanse ap fè jwèt ansanm avèk ou. Imajine w pou pase pou wè yon gwoup nèg antre pou yo touye timoun sa. Ki doulè? Kòman w t ap santi w? Di m byen, kijan w t ap santi w? An men m kite pasaj la, ou menm, al fè yon ti li l. Si w vle, ou mèt li chapit la nèt, epi w ap konprann kisa sa vle di. Bondye beni w.